Bon, jodi a nou byen kontan, n ap swiv travay la la, e moun yo toujou reponn, e an pli gran nonb, yo reyini, nou sou santye a, n ap fè aktivite a mache. Nou di PDG Mistrain mèsi anpil avèk Hope for Your Village pou travay sa yo y ap ede nou fè la nan kominote a. Nou di dyaspora a ki te kontribye ansanm avèk nou, ki te voye patisipasyon pa yo, ki te ban nou pèl, ki te ban nou zouti, ki te ban nou konsèy pou ke travay la avanse. Nou remèsye yo. Jan yo gen posiblite pou yo gade videyo sa a, y ap gade kòman travay la ap dewoule sou espas la. Nou ap avanse e nou ap avanse ase byen. Nou di moun yo reyini, akote de moun sa yo k ap travay la, nou gen yon gwoup medam ki vrèman motive, ki toujou reponn nan kesyon kwizin, pou ke nou fasilite moun yo swa ji, swa yon pla cho, swa yon kafe, swa yon chokola, pou ke nou kapab ankouraje yo travay. Enben, medam sa yo pa janm dekouraje, yo kanpe ansanm avèk nou, paske yo kwè nan travay la, pou ke nou travay ansanm pou nou remete dlo a nan kanal la pou ke peyizan yo kapab wouze jaden yo. M panse se objektif la e se sa nou menm n ap avanse. Kounye a, lòt volè nou genyen nan travay la, se ke pou nou lage dlo a, pou nou fè dig la sou rivyè la, pou ke nou lage dlo a nan kanal la, genyen yon pati nan kanal la ki te an masonri, Enben, e masonri a, li tèlman fè lontan ke li pa an fonksyon, masonri a yon ti jan degrade. Pou ke nou restore espas sa yo, e nou bezwen yon kantite de 475 sak siman pou 325 mèt lineyè de kanal, e nou bezwen yon kamyon 10 wou de sab, nou bezwen 2 kamyon 6 wou de wòch, e apati de sela, nou kapab fè e kòmanse travay masonri a pou ke nou kapab asire nou lè nou lage dlo a nan kanal la, li p ap koze enpak pou ke tout bagay yo kapab pase byen. Nou di òganizasyon an mèsi. Jodi a, si nou kapab gade moun yo de yo plis an sekirite pa rapò a bòt ke yo genyen pou ke pikan, moso boutèy, e chouk bwa pa pike yo. E yo pwoteje men yo tou pa rapò a sa y ap manyen pou ke yo menm yo pa blese. Nou di òganizasyon an mèsi e nou di tout lòt moun ki kontribye ansanm avèk nou, paske gen anpil moun ki ban nou konsèy, nou di yo mèsi tou. E nou di ke lòt volè travay la, li yon ti jan lou e n ap mande yo sipò yo. N ap mande yo patisipasyon yo, se yon sèl bagay nou di. Nou kwè nan yo, yo mèt kwè nan nou. Nou menm nou pa nan demagoji, sa nou bezwen fè a, se li n ap fè e n ap ba yo rapò ki fyab pou ke nou montre yo lajan, swè yo, menm jan nou menm n ap bay swè la, se avèk pa nou, yo menm yo bay swè a deja, se ke yo voye lajan ban nou, men lajan yo voye ban nou an tou, se pa atè yo jwenn li, se yon swè yo bay, se travay yo travay pou ke yo jwenn kòb la, yo kontribye, yo voye l ban nou, e nou menm nou di ke n ap depanse l an bòn e di fòm pou ke nou p ap gaspiye lajan yo, n ap fè sa yo, e nou di yo n ap fè avèk lajan an pou ke travay la kontinye. Jiska prezan nou di yo nou konte sou yo, nou ba yo garanti yo mèt konte sou nou, paske nou menm nan aktivite sa a nou ye la, nou pa nan demagoji e nou pa nan voye wòch kache men, nou trè serye nan sa n ap fè a e nou trè motive tou pou ke nou gade si nou te kapab fè kominote a reviv kòman Côte de Fer te ye dan lèzane 70, 80 e m te kapab di jiska 18 an de sela, lè dlo a, lè kaptaj la, irigasyon an vin kraze, kote Côte de Fer pèdi nan sa ke l te genyen an. Nou di tout moun yo, nou konte sou yo, yo mèt konte sou nou, nou swete ke yo kontinye kolabore ansanm avèk nou pou ke nou menm nou rive fè tout sa nou dwe fè pou ke lè dlo a rive nan kanal la pou tout moun viv li menm jan sa te ye nan tan avan. Nou di mèsi Zach paske ou toujou sou santye a, w ap ede nou nan fason pa ou pou pran videyo, pou ede nou veyikile mesaj la, pou ke plis moun kapab wè travay la, plis moun kapab patisipe ansanm avèk nou. Nou di ou mèsi pou sa. E kòm Kotifewa, nou wè ou bay tout ou menm pou jan daktivite sa yo. E nou swete ke tout kominote dyaspora, tout moun e Côte de Fer ki pa isit la, ki swa nan kapital la oubyen ki ayè, kapab ede nou pou ke nou rive a defi sa a ki se mete dlo nan kanal irigasyon Côte de Fer ki gen 18 an de sela ki pèdi espas la. Nou di w mèsi e nou di w kenbe la, kontinye vizite nou e nou menm n ap kontinye travay pa nou pou ke ansanm nou rive reyalize sa nou dwe reyalize a. Mèsi anpil. Dakò, mèsi.